salye tout moun, m ap di tout moun byenvini sou chanèl sa. Ebyen, jodi an la mwen ap fè yon videyo trè trè kout pou nou la. Videyo sa enpòtan anpil e anpil moun ap mande pou li, anpil moun nan bezwen trètman sa. Trètman sa se yon trètman ki ap ede anpil moun avèk maladi opresyon. Ok, maladi opresyon nou konnen se yon maladi ki trè trè grav. Li grav anpil, mwen wè moun ki soufri avèk li deja, se yon maladi ki pa dous ditou. Ebyen, pou nou fè trètman pou opresyon sa, m ap montre nou tout sa ke n ap gen bezwen. N ap bezwen kaswòl sa ke nou wè la. Nou wè jan kaswòl la foubi klere a la, konsa pou kaswòl nou pral fè trètman sa foubi byen klere. Ok, fòk kaswòl la byen pwòp. Ok, epi kounya m pral montre nou tout engredyan ke n ap bezwen yo. Premye engredyan ke n ap bezwen, n ap bezwen lay. Ou kapab wè lay lan, n ap bezwen 10 grenn lay. Ok, n ap bezwen 10 grenn lay. Apre sa, n ap bezwen jenjanm. Ok, jenjanm, lay. N ap bezwen lèt bèf. Se pa lèt kanasyon, se pa lèt an poud, lèt bèf, ok. Lèt kanasyon an, nou konnen se yon lèt ki konsantre deja, li pa fin bon. Lèt bèf lan, kèlkeswa kote ou ye, toujou gen lèt bèf, ok. Apre sa, n ap bezwen siwo myèl. Kòman n ap prepare trètman sa a? Premye bagay n ap fè, n ap mete lèt lan nan kaswòl lan, ok. Epi w ap kale 10 grenn lay lan, ou mete li nan lèt lan. Fòk mwen kapab di nou ki kantite lèt pou nou mete. Lèt n ap mete a, l ap bezwen, m pa konn si gen moun la ki konn kontwole ons yo byen, oubyen tou si ke nou kapab kontwole yon ka nan stil ka yo ki konn gen an Ayiti yo, w ap bezwen yon ka lèt sa. Epi w ap mete 10 grenn lay lan ladan l. Apre sa, w ap pran jenjanm, w ap rache jenjanm pou w mete ladan l. Ok, w ap lave jenjanm ou byen lave, epi w ap koupe jenjanm sa a pou w mete nan lèt lan. W ap mete l bouyi, byen bouyi. Pou l bouyi, pou l vin redwi avèk yon tas. L ap byen bouyi, toujou kite li byen byen bouyi pou l vin redwi. Apre sa, lè ke ou fin mete l nan tas la epi anpil vapè kòmanse ap sòti, ou mete siwo myèl lan ladan l. Ou kapab mete yon sèl kiyè siwo myèl lan. Pa mete 2, pa mete 3. Nou konnen siwo myèl li sikre, l ap ba li ase sik paske genyen lèt lan ki deja gen sik. Ok, la li p ap bezwen anpil sik. Epi apre sa, moun ki gen maladi an, l ap bwè li tyèd. L ap bwè li tyèd ajen. Ok, li pa dwe manje avan ke li bwè remèd la. Pou l bwè remèd la pandan ke l poko manje, e li kapab fè sa chak jou, li p ap ba li okenn pwoblèm. Nou pral wè yon gran diferans avèk maladi sa avan ke li t ap pran trètman sa. E trètman sa, se trètman natirèl, li p ap fè moun nan anyen. Li p ap fè l anyen ditou, ditou, nou pa bezwen pè, paske anpil lòt moun itilize trètman sa, li travay pou yo. ok. Se yon trètman ki bon anpil e li fasil. Kòm nou kapab wè la, mwen fè tout mwayen posib mwen pou mwen montre nou tout kòman pou nou prepare trètman an, m montre nou tout bagay, ok, m montre nou tout bagay san pwoblèm, pa gen pwoblèm sa. Sa ke m ap use lan la, nou wè, nou kapab wè, bagay ke mwen fè videyo an la, se yon bagay ki koute m. Se pa kòmsi se nan laptop la mwen jwenn li gratis, non, non, non. Sa vle di mwen menm mwen se yon moun ki renmen ede moun, ok. Mwen pran feeling mwen nan sa, m ede w fason ke mwen kapab. Si ke nou renmen videyo an, nou kapab like li. Si nou ta gen nenpòt kesyon pou mwen, ekri m li anba videyo an. Ok, pa bliye abòne chanèl lan, pataje videyo avèk yon lòt moun e li kapab jwenn yon fanmi ki ap soufri avèk maladi sa, epi fanmi sa tou jwenn yon solisyon. E yon solisyon ke moun sa li pap regrèt ditou. Paske trètman sa a, se yon trètman ki tèlman, tèlman bon pou maladi opresyon sa a, anfen. Ok, jan ke mwen eksplike nou an li, fè li konsa. Pa mete, pa retire. Ok, kòm mwen di nou, 10 grenn lay, yon mòso jenjanm. M ap montre nou ki fòs jenjanm ke nou kapab mete pou nou pa fè erè. M ap gade pou m wè la si m te ka jwenn yon mòso jenjanm ke m te kapab di nou. Ok, mòso sa a, li bon. Jan ke n ap gade jenjanm sa la, nou pa bezwen mete plis, paske sa a li menm, li sifi. M te deja di nou yon kalèt, ok, epi apre sa, yon sèl kiyè siwo myèl la. Nou konnen siwo myèl, se yon siwo genyen ki pur siwo myèl la e genyen tou ki se fake la. Kòm nou kapab wè, siwo myèl sa ke mwen chwazi la, li se yon pur siwo myèl. Nou wè koulè li, men fake la. Nou wè sa, sa son fake siwo myèl. Bon jan fake siwo myèl la. Mwen menm, mwen montre nou diferans ant bon siwo myèl la e fake la. Sa se bon an. Nou kapab wè bon an la. Li byen jòn. Ok. E l ap pi epè tou. Sa se fake lan ki la. Toujou chèche bon siwo myèl lè n ap fè trètman sa yo. Paske fake lan li menm, li pa bon. Jan ke sa ki pur lan ta pral travay lan, fake lan p ap travay konsa. Paske li deja pa bon. Nou konprann? Ok, jis se sa m te vle montre nou, paske m konnen anpil fanmi, anpil zanmi ap soufri avèk maladi opresyon, yo pran medikaman, yo still genyen maladi sa, ebyen jodi a, remèd natirèl vini avèk bon trètman sa pou nou, e yon trètman ki p ap koute w anpil lajan, se yon ti monnen ke l ap koute ou, li p ap koute w pil lajan. Ok? Epi kounya fè li chak jou. Chak jou maladi a ap bwè li, epi kounya li pral vin jwenn solisyon. N ap di mèsi avèk tout moun. N ap wè nan yon lòt ti videyo. E pa bliye pou yon dènye fwa, abòne chanèl lan. Share videyo yo, si nou renmen li, like. Si nou pa renmen li tou, mwen menm, lè sa m ap kapab vin travay plis pou m fè pi bon bagay. N ap wè nan yon lòt ti videyo.